Bienvenue, bienvenue nan Dilap Multi Services Show. Jodi a nou pral pale de yon bagay trè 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 enpòtan. Nou pral pale de kesyon èske vrèman yo pral kòmanse mache depòte moun ou non e kisa ke èske ou dwe fè tèt ou cho pou sa. Pa bliye nou n ap redi nou pral pale de kesyon sa k ap fè aktyalite, èske yo pral kòmanse ranmase moun pou yo depòte yo oubyen non se pa vre. Nou pral pale de sa, nou pral pale tou de kesyon ke ou menm ki gen plis ke ou gen plis ke de 7 mwa depi w fil aplikasyon TPS ou, yo poko di w anyen, kisa w kapab fè nan sitiyasyon sa. E osi n ap genyen pou nou pale de sa yo tou. E donk nou envite w kapab envite de moun, envite de moun, fè yo konnen ke zanmi w, fanmi w, fè yo konnen ke nou an dirèk, nou an dirèk, Dilap an dirèk. E pataje videyo sa, renmen videyo sa, voye l bay yon zanmi w, voye l bay yon fanmi w, lage l nan yon gwoup, share li nan social media yo. E donk pou plis moun kapab, paske nou pral pale de bagay ki trè, trè, trè enpòtan ke pou kapab konnen. N ap bay moun yo yon ti tan pou yo kapab monte, fanatik yo yon ti tan pou yo kapab monte, paske nou pral pale de yon bagay k ap fè aktyalite. Nou gen de moun ki rele nou, ki di, Dilap, èske se vre yo pral kòmanse ranmase moun pou yo depòte yo? Donk nou pral pale de sa. Èske sa vrè? Èske se yon bagay ki vrè oubyen li pa vrè? Donk se sa ke nou pral pale, e osi nou pral pale kisa ou dwe fè si ke ou genyen plis ke 7 mwa ke ou poko jwenn TPS ou, kisa ke ou dwe fè, e si pa ka yo ta voye mande w evidans, èske se yon bagay pou fè tèt ou cho pou sa, e kisa pou fè de fason aske pou kapab jwenn TPS ou. Nou pral pale de sa yo jodi a, nou pral pale de sa yo, donk n ap bay moun yo yon ti tan pou yo ka monte. Pa bliye, w ap gade Dilap Multi Services Show, yon show ki la ki pou enfòme ou de anpil bagay, pou enfòme ou de anpil bagay. Donk nou, pou tout sèvis dimigrasyon ou te ka bezwen, pou tout sèvis taks ou te ka bezwen, notary services, ou w ap chache yon notè, ou bezwen fè tradiksyon de dokiman, e ou bezwen osi kapab ranje kredi ou, epi ou pa gen kredi ou ta vle fè kredi ou, e ou ta vle achte kay, vann kay, ou ta vle osi achte machin, epi vann machin, ou kapab toujou kontakte Dilap Multi Services. Nou ofri anpil sèvis. Ou nan zòn Florida, ou ta vle 4 èdtan pou kesyon lisans, nou kapab ede w nan sans sa. Nou kapab ede w tout sèvis ke w te ka bezwen, ou kapab toujou kontakte Dilap Multi Services. Ou pral marye, ou bezwen yon bèl dekorasyon, ou bezwen yon moun ki pou ba w yon bèl dekorasyon, ap fè yon fèt, ou bezwen yon moun ki pou ba w bèl dekorasyon, ou kapab toujou kontakte Dilap Multi Services. Genyen moun nan Dilap ki responsab pou sa, pou kapab ba w bèl sèvis sa, bèl dekorasyon, tout sa w te ka bezwen pou maryaj ou kapab byen pase, bèl bagay. Donk, pa bliye, 2 nimewo sa yo se nimewo ke nou genyen. Apre se 2 nimewo sa yo, lòt nimewo ou ta tande, yo pa nimewo Dilap. 2 nimewo sa ke nou mete o sèvis de kominote a, se 954 933 79 17, oubyen WhatsApp la ki se 954 394 15 35, 394 15 35. Se 2 nimewo sa yo ki sanse nimewo nou. Si w ta bezwen kontakte Dilap, se nan nimewo sa yo kapab kontakte nou. Donk, nan jan nou di w, n ap bay yon ti tan pou moun yo ka monte, paske nou pral pale de bagay ki trè enpòtan, e trè enpòtan, e ke w ta vle konnen sou kesyon èske vrèman yo pral kòmanse depòte, mache depòte moun. Donk, anpil fanatik, anpil nan fanatik nou yo kòmanse monte la, anpil kòmanse monte. Donk, n ap salye fanatik nou yo, sa k gentan salye nou yo. Nou remèsye yo anpil, nou salye Lizzy. Mèsi, mèsi, mèsi Lizzy, ki salye nou. Mèsi avèk ki lòt moun ki salye nou ankò. Mèsi avèk Pierre Charles. Pierre Charles, mèsi, mèsi. Mèsi avèk Boss Aya, mèsi, mèsi, gen yon non, ok, Zazon, donk, e nou salye Luma, mèsi, mèsi. Mèsi avèk Télus, mèsi avèk Neyou, mèsi avèk Frenzy, Rosie, mèsi avèk tout moun ke nou pa gen chans pou nou ta salye e pou nou remèsye w pou salitasyon ke w voye ba nou, nou di w mèsi. E n ap pwofite pou nou remèsye tout moun ki toujou pataje, ki toujou pataje videyo yo. Nou remèsye w anpil paske w pèmèt ke travay la rive lwen, ou pèmèt ke plis moun konnen de Dilap Multiservices. Nou apresye sa de tout kè nou, nou di w mèsi. Ou menm ki poko fè sa, nou ankouraje w, si w wè enpòtans travay k ap fèt la, e pataje l. E non sèlman pataje, renmen paj nou sou Facebook, sa ap ede travay la pou l rive pi lwen. Epi abòne avèk nou sou YouTube. Menm si w fè l sou Facebook, fè l sou YouTube tou. Ale sou YouTube, abòne. Pa di w, a, m abòne sou YouTube, m pa bezwen fè l sou Facebook. Men fè l de kote. Ni sou YouTube, ni sou Facebook. Fè li, sa ankouraje emisyon an, show a pou l ka rive pi lwen. Lè w fè sa, li enpòtan anpil. Li enpòtan anpil paske nou bezwen anpil moun renmen paj la sou Facebook, nou bezwen anpil moun tou abòne avèk nou sou YouTube. Donk sa ede, jan nou di w, travay la mache e sa, e mèsi avèk tout mo dankourajman de moun toujou voye ba nou e lè w rele nou, mèsi avèk ankourajman sa yo, ankourajman sa yo. Pa bliye, apati de madi, si Dye ve, donk pral gen anpil chanjman, paske nou gentan fin etabli tout fòm, tout bagay ki pou kesyon moun ki dwe vini, ki vle vini, ki ta renmen vini manm DILAP. Nou gen tout bagay yo kounye a, epi lè w vin manm DILAP, non sèlman nou ap esplike w ki kondisyon, ap gen kat kategori de manm de DILAP, ke nou plase yo pa klas, e kategori klas 1, klas 2, klas 3, klas 4, e donk, lè sa w ap gen yon sètifika ke w ap resevwa etanke manm de DILAP e dè enfòmasyon ke ou bagay. Donk, jan nou te di w, nou vin avèk li, se jis pou nou ka sèvi moun yo pi byen, paske gen anpil moun ki sanse, dèfwa k ap konplenn, yo rele nou, e yo difikilte pou yo jwenn nou. Donk, n ap fè ti pale sa jis pou nou ka, pou moun ka monte, pou nou, sa nou pral pale a, pou tout moun ka kapab byen sezi li, pou lòt moun yo ka bagay. Donk, wi, jan nou di w, paske nou te esplike w pandan plizyè fwa, nou esplike w, si yon moun rele nou ta pran 5 a 10 minit pou nou pale avèk yon moun, si w gen 5 moun, ou pran 10 minit, se prèske inèdtan. Nan inèdtan sa a, ou kapab jwenn ke 5 moun sa yo ke w fè tan avèk yo, nan enfòmasyon, nan bagay ke, epi 20, pa egzanp, ta gen 20 lòt moun ki rele, sa vle di 20 lòt moun sa yo pa jwenn nou nan moman an, 20 lòt moun sa yo pa jwenn nou. Donk, nou chèche a fè yon fason pou nou ka sèvi moun yo pi byen. Donk, nan fason pou nou ka sèvi yo, sa vle di nou vin mete de moun kòm priyorite. Nou vle sèvi tout moun, men lè w vin manm DILAP, ou vin gen yon priyorite. Yon priyorite nan fason gen yon nonb de tan ke n ap pase, si w gen de enfòmasyon ou bezwen, nou pral pase avèk ou ke yon moun ki pa t manm DILAP, de fason pou nou ka sèvi plis moun. Non sèlman sa tou, gen de sèvis ke w ap jwenn gratis, de sèvis ke yon manm, lè w vin manm DILAP, ou jwenn li gratis, gratis, pa egzanp, enfòmasyon, konsiltasyon, dèfwa kontakte imigrasyon pou ou, gen manm DILAP ki pral, ke si w ap chanje adrès, gen yon bann bagay ke ou pral sanse, lè w vin manm DILAP, ou pral sanse jwenn yo gratis, e gen de bagay ke ou ka jwenn yon discount ladan yo, gen de bagay tou, nou fè yo free pou moun nan. Donk, pou nou ka sèvi kominote a, e de fason aske pou nou ka, pa egzanp, si m ap fè videyo a la, ta gen 50 moun ki rele m pandan m ap fè videyo a, lè ke m pral retounen call, li pral, apèl yo, li pral, nou pral oblije rele manm DILAP ki te rele nou avan ke nou pase nan lòt moun. Nou, se pa meprize nou meprize nou, nou vle sèvi tout moun, nou vle sèvi w pi byen, nou vle sèvi w pi, pa pou, de fason pou pa gen anpil moun k ap soufri. Donk, an nou antre nan sa ke nou genyen pou nou pale jodi a, se kesyon k ap pale, e kesyon anpil moun ap poze, èske yo pral sanse mache depòte moun, èske se yon bagay ki vrè? Pou ka konprann sitiyasyon, pou ka konprann sa k ap pase yo, sa petèt k ap pale, donk, n ap eseye di w de bagay de peyi isi. Ok? Nan kesyon depòtasyon, se yon bagay ki la depi byen dè tan. Li la depi byen dè tan, kesyon depòtasyon. Èske yo depòte tout moun? Non. Èske tout moun ki ilegal yo depòte yo? Non. Gen de sitiyasyon kote konn gen moun ki sou depòtasyon, avoka l kanpe depòtasyon. Gen moun yo konn pral mete l nan avyon pou y al depòte l, avoka l bloke depòtasyon an, moun nan yo pa depòte l. Gen moun tou, yo depòte. Donk, kijan depòtasyon ye? Sa vle di pou yo depòte w, fòk yo mete w sou depòtasyon. E non sèlman pou yo mete w sou depòtasyon, e fòk ou siyen avan yo depòte w. Donk, ou gen dwa chwazi, ou di ou p ap siyen jiskaske avoka w, jiskaske w wè avoka w pou pran desizyon. Paske ou gen dwa sa a, isi, se yon avantaj ki genyen menm lè yo arete w pou kenenpòt bagay, yo di w gen dwa pou rete silans jiskaske avoka w vini, lè w vle pale, yo pa ka fòse w pale, yo gen de bagay yo pa ka fòse w fè yo. Donk, èske dèfwa li konn fèt? Donk, e nou konnen nan lavi, nan tout peyi, dèfwa gen kèk bagay enjistis. Men nòmalman, selon lwa isi, ou pa ka di yon bagay li vrè, e si w pa genyen prèv. Menm si l vrè, men depi w pa ka pwouve sa w di a, ou sanse ou pa ka di li vrè. Paske ou ka tonbe nan gwo pwoblèm. Fò w ka pwouve sa w di a. Li trè enpòtan. Paske gen de, e sa k fè ke tanzantan n ap eseye fè de videyo pou nou montre w de lwa isi, de bagay ke, kijan pou ou menm, espesyalman ou menm ki fèk vin nan peyi a, kijan w ka bagay. Sa vle di nou di w de lwa isi, menm lè de bagay li ka vrè, men de pou w pa ka pwouve l, e se kòmsi ou pa ladan l. Se menm jan gen de bagay ou siyen pou li, ou siyen, lè w fin siyen, menm si, si nou ta pran yon egzanp, ou achte yon bagay, se pa w li ye. Epi yon moun fè w siyen yon papye, san w pa konnen, moun nan fè w siyen papye a, papye a di konsa ke bagay sa se pa m li ye. Demen si Dye ve, e menm si w konnen se vòlè moun nan vòlè bagay la nan men w, ale devan Leta, e yo montre ke sinyati w ou te siyen, ou te di se, ou te siyen, sa vle di pa gen anyen ke jij la ka fè pou ou, moun nan gen kes la, menm lè ke ou konnen se vòlè moun nan vòlè sa, e ou menm ou konnen se moun. Si n ba w yon egzanp, tankou si w ap achte yon machin, e nan, dèfwa, li ka gwo dilè oubyen ti dilè, yon kalite bagay, gen de papye yo ka fè w siyen. Papye yo ka fè w siyen nan sans ke yo di w achte machin nan jan l ye a. Ok? Lè yo di w achte machin nan jan l ye a, ou siyen papye sa, ou achte l jan l ye a. Si pandan w fin achte l nan dilè a, ou poko, menm si w ta rive pi devan la, machin nan kraze, machin nan kraze, motè a kraze, ou pa ka retounen l pou yo remèt ou, paske w te achte l jan l ye a. Ou te achte l san garanti. Si w te gen garanti yon mwa sou li, 2 mwa, 3 mwa, 1 an, 2 zan, 3 zan, ok, ou ka retounen l paske w te gen garanti. Men si w achte l san garanti, ou achte l jan l ye a, donk ou siyen pou sa, piske w te siyen, menm si w ta retounen, ou di, kounye a m sot achte machin nan, m poko rive deyò a, machin nan kraze, remèt mwen machin nan, ou mèt al devan jij, devan Leta, devan yo, w ap pèdi paske w te achte machin nan jan l ye a. Sa vle di pou m montre w, kòmsi gen de bagay, menm lè ke moun nan k ap vann ou machin nan, se li konnen machin nan pral kraze avè w, men l fè w siyen l vann ou, li vòlè w, ou menm ou konnen l vòlè w, men piske w te siyen, ou achte l konsa, sa vle di ke pa gen anyen ki ka fèt. Sa vle di ke pou m montre w, gen yon kay, e an nou retounen kote nou te ye a. Sa vle di pou yo depòte w isi, fòk ou siyen depòtasyon w. Donk, si ke yo di w pou siyen, ou kapab di w ap wè avoka w. Kounye a avoka w ap di w men kisa pou fè, avoka w li menm ka bloke depòtasyon w, fè yo pa depòte w. E ki moun ki sou depòtasyon? Ki moun yo ka depòte? Ok? Sa k ap pale a, se ke te genyen administrasyon Biden nan te vin avèk yon sòt de lwa. Lwa ki jan l te ye, e ke ICE ka, pou ICE fokis nan moun ki fè krim nan peyi a, avèk moun ki reprezante yon menas pou sosyete a, moun sa yo se yo pou yo kapab target, moun sa yo se yo pou yo ka al dèyè yo, epi moun sa yo se moun sa yo pou yo mete sou depòtasyon, pou yo pran desizyon pou yo depòte yo, paske moun sa fè yon krim e li tounen yon menas pou sosyete a. Kounye a la gen yon jij federal nan Texas, jij sa a pran yon desizyon nan jwen, 10 jwen sot pase a, jij la pran desizyon pou l bloke sa, pou l di konsa ke non, se pa sèlman moun ki fè krim. e moun ki reprezante yon menas pou sosyete a. Donk, kèlkeswa moun ki dwe depòte, nou dwe depòte yo. Sa vle di kounye a, pòt depòtasyon vin ouvè pou kèlkeswa moun yo ki dwe depòte. Nou di mo ki dwe depòte. Se pa vle di yo pral depòte tout imigran ki nan peyi a. Oubyen yo pral mache pran, mache depòte moun. Se pa konsa li ye. Sa vle di ke jan nou di w, pa bliye, pou yo depòte w fò w siyen. Pou yo depòte w, ou siyen. Donk, ki moun ki ka nan anba depòtasyon e ki moun yo pa ka depòte? Donk, si nou ta pran egzanp TPS. Lè w wè mo TPS, ok? TPS. Si nou ta di an bon kreyòl, TPS, TPS, TPS. Kisa T a vle di? T a vle di tanporè. P a pou pwoteksyon e S la pou estati. Donk, kisa TPS la ye? Se yon pwoteksyon tanporè, yon estati de pwoteksyon tanporè ke yo ba ou. Pwoteksyon sa yo ba ou li kont kisa? Pwoteksyon sa yo ba ou l kont depòtasyon. Menm si w te sou depòtasyon, depi ke ou aplike pou TPS, depi ke yo apwouve w pou TPS, yo di wi, mwen ba w TPS sa, mwen ba w pwoteksyon sa, ou anba pwoteksyon, piske w anba pwoteksyon, selon lalwa imigrasyon, yo pa ka depòte w paske ou gen yon estati. Ou gen yon estati, ou pa ilegal nan peyi a. Ok? Ou pa ilegal nan peyi a paske ou gen yon estati. Ki estati w se? Ou se yon moun ki estati w se TPS. Se estati sa w ke ou genyen, ou anba pwoteksyon TPS la. Paske se yon pwoteksyon tanporè. Sa vle di tout tan dat yo bay pou TPS la, ou pwoteje, e menm si y ap depòte moun, yo p ap met men sou ou pou yo depòte w. Ok. Yon moun tou ki sanse gen yon moun ki file rezidans pou ou pandan w isi, ou sanse gen, ou gen yon aplikasyon, ou gen yon aplikasyon ki nan imigrasyon, ou gen resi e lèt imigrasyon voye, li di w gen yon aplikasyon ki la. Sa vle di ke sa tou se yon pwoteksyon ke li ye pou ou paske w gen yon aplikasyon. Yon moun ki aplike pou azil tou, moun sa deja gen yon aplikasyon azil, gen yon demann azil ke moun nan fè. Sa vle di si w gen yon demann swa de rezidans, swa de azil, swa TPS, oubyen yon lòt bagay, ke ou gen yon demann nan imigrasyon, ou gen yon estati nan imigrasyon, oubyen ou antre isi, ou gen, ou sou viza, ou antre, e viza w pa espire, donk yo pa ka pran w pou yo depòte w paske w gen yon estati. E si pa egzanp yo lage w, yo lage w sou sa yo ka rele payroll, kote yo ba w yon dat, 1 an, pou ka, yon entèval 1 an pou ret nan peyi a, an atandan ke ou ka chèche wè ki estati ke w kapab vin genyen nan peyi a, pandan w gen papye payroll sa yo ba ou a, papye I-94, yo ba w payroll, yo ba w I-94, donk kounye a la, ou sanse pwoteje, paske w genyen yon estati, swa payroll, swa TPS, swa azil, swa ou gen yon aplikasyon rezidans, kèlkeswa sou fòm nan li te ka ye a, ou genyen yon estati. Donk, akoz estati sa, ou vin sanse pwoteje. Pwoteje. Donk, ou sanse pwoteje. Donk, kisa ki genyen? Ok? Ou ka, moun nan kapab ale nan jijman. Men, èske moun dwe fè tèt yo cho paske pòt la ouvè pou plis moun? Non, nou pa pral di w pou kouri fè tèt ou cho, paske nou, sa fè nou esplike w, nou di w, nou esplike w nan yon fason ki jan de moun, ki jan de moun ke yo ka depòte e ki jan pou yo depòte w, ok? Ki jan de moun yo ka de, sa vle di si w anba yon estati, yo pa ka depòte w, ok? Si w anba estati, yo pa ka depòte w paske w anba estati. E menm lè ke ou ta sou depòtasyon, donk ou kapab sanse mande pou wè a yon avoka avan w siyen depòtasyon. Paske yo p ap depòte w san w pa siyen. Se ou siyen, fò w siyen. Yo p ap depòte w san w pa siyen. Sa vle di ou ka mande pou yon avoka. Donk, si w jwenn yon bon avoka, avoka a ka ede w, ka ede w pou yo pa depòte w. Avoka a ka ede w. Donk, yon bagay ke nou toujou di, e nou konn di l avan sa, e nou toujou di li, Li toujou bon, gen de bagay li toujou bon. Se pa paske kounye a la pòt la ouvè pou tout moun, pòt la ouvè laj ki pou bagay, menm lè ke bagay, nou toujou di w ke nou toujou konseye w sa. Pa egzanp, moun ki prale nan yon dènye jijman. Ou prale nan yon dènye jijman, ou antre isi sou fwontyè a, ou prale nan yon dènye jijman devan jij. Si w pral dènye jijman devan jij, e nou konseye w, nou konseye w pou ka pran yon avoka. Pou ka pran yon avoka. E dèfwa, li bon anpil ke w ka, nou konseye w kapab fè sa. Sa vle di avoka li menm, si gen yon desizyon k ap pran kont ou, li kapab ede w pou l gentan bloke de bagay, olye ke se lè ke yo mete w sou depòtasyon, se lè sa w ap chèche yon avoka, lè sa l ka koute w plis kòb, epi li travay la vin yon ti jan pi difisil pou avoka. Men lè ke nòmalman ou konnen w pral nan dènye jijman, e pou chèche yon avoka, avoka pral antre nan dosye w la, l gade, li wè bagay, epi gen l ka chita avè w, li ba w konsèy, li di w men sa k kapab fèt, men sa pou fè, men sa pou fè, epi l reprezante w nan jijman an, ke w gen yon avoka bò kote w, ki se yon respè tou, pa nenpòt ki avoka, yon bon avoka, kounye a ki kapab ede w. Si yon bagay pase mal, avoka a gentan konnen kòman, ki chemen l ka pase pou l kapab ede w. Pa bliye jan nou di w, se pa kesyon yo pral kòmanse chèche moun, pran yo kon, pran la, voye, pran la, e depòte, pran la, depòte. Non, se pa vrèman sa. Nou sot di w jan lwa a te ye nan administrasyon Biden nan te fè moun yo konnen an nou fokis sou moun ki fè krim yo avèk moun ki reprezante yon menas pou sosyete a. An nou fokis sou moun sa yo, an nou plis voye je sou moun sa yo pou e si moun nan fè krim pou bagay, donk moun sa vin arete, men kijan, men kijan, men kijan moun sa yo n ap plis fokis pou nou depòte yo. Men moun ki pa fè krim yo, nou p ap tèlman fokis sou yo pou nou depòte yo. Men jij la bloke sa, jij la di ke nòmalman se pa sèlman moun ki fè krim oubyen moun ki reprezante yon menas pou sosyete a, tout moun ki, pou yon rezon pou yon lòt, ki ta dwe depòte, donk ki dwe sou depòtasyon, e nou dwe mete yo sou depòtasyon. Donk, sa pa vle di ke yo pral depòte tout moun. Sa pa vle di ke tout moun ki imigran anba depòtasyon. N ap redi sa, paske nou pa vle de moun fè tèt ou cho. Si w gen yon aplikasyon azil, ou fè yon demann azil, yo pa ka depòte w. Ou fè yon demann TPS, yo pa ka depòte w. Ou gen yon moun ki sanse, ou gen yon madanm ou, mari ou, manman w, papa w, frè w, sè w, sanse ki aplike pou rezidans, ou gen yon aplikasyon, sa vle di, depi w gen yon estati nan peyi a, estati nan peyi a. Donk, menm lè jij la di sa, sa pa vle di ke yo pral kòmanse depòte moun oubyen mache depòte moun. Ok? Yo mache depòte moun. Donk, èske, pa egzanp, sou administrasyon Trump, sa jij la di a, se konsa l te ye, pòt la te ouvè pou tout moun, èske tout imigran ki te sou Trump yo, èske yo te depòte tout? Èske yo te mache depòte yo? Non. Senpleman, te gen pè lakay moun yo, nan fason moun nan ap di, bon, mwen pa gen pyès estati, mwen pa gen pyès bagay, mwen ilegal nan peyi a, mwen bagay. Donk, li bon dèfwa ke, li bon dèfwa ke ou kapab, yon moun ki antre isi, li bon ou kapab fè yon moun ki konnen kapab tcheke pou ou, èske ou sou depòtasyon. Paske gen moun ki konn sou depòtasyon, li pa konn sa. Ou konprann? Gen moun ki konn sou depòtasyon, li pa konn sa. Donk, ou bezwen yon moun ka tcheke pou ou, pou l konnen èske ou genyen dosye depòtasyon sou ou. Donk, menm si ou ta gen dosye depòtasyon sou ou, si w gen TPS, ou pwoteje. Si w fè demann azil tou, ou pwoteje. Ok? So, nou sot di w tout demann sa yo, si w fè yo, ou sanse pwoteje. Men, menm si w gen depòtasyon, sa k fè nou di pou tcheke, se pa pou lwa sa a, non. Menm lè lwa a pa t la, e nou toujou konseye de moun, men depi ke w tcheke, ou wè ke ou genyen yon dosye depòtasyon sou ou, menm lè w nan peyi a, ou gen dosye depòtasyon sou ou, li toujou bon ou tcheke yon avoka ki espesyalize nan depòtasyon pou moun nan ka wè si l kapab retire dosye depòtasyon sou ou. Paske dosye depòtasyon sa a, menm si w ta sou TPS yo pa ka depòte w, demen si Dye ve si w ta vin aplike pou rezidans, ou p ap ka jwenn rezidans lan toutotan dosye depòtasyon an pa soti. Ok, ou p ap ka jwenn rezidans toutotan dosye depòtasyon an pa soti. Sa vle di lè w pral voye aplikasyon pou rezidans lan, y ap deny li paske ou gen yon dosye depòtasyon. Ou gen yon dosye depòtasyon devan jij. Sa vle di lè w pran avoka, avoka li menm, li pral plede pou l elimine dosye depòtasyon pou ou. E lè l elimine depòtasyon pou ou, kounye a kenpòt lè ou gen yon chemen, ou gen yon fason ki vin pase pou w kapab sanse jwenn, pou w kapab sanse jwenn, nou kapab di pou jwenn rezidans ou, donk l ap fasil pou w kapab fè sa. Donk jan nou di w la, jan n ap esplike w bagay yo, sa vle di konsa ke li ye. E donk pa fè tèt nou pè. E sa k fèt la, li bon yon kote, e li pa bon yon kote. Kisa gen, li vin mete ke reveye moun yo pou yo ka ede imigran. Lè nou di reveye moun yo pou yo ka ede imigran, ki jan ke nou di reveye moun yo pou ka ede? Pis, paske kounye a la gen yon bann moun ki di, bon, a, li nesesè pou nou wè si nou ka ede 11 milyon de imigran sa yo, pou nou wè si nou kapab ede 11 milyon de imigran sa yo, ok? Pou nou kapab ede yo, pou yo ka gen papye nan peyi a, de fason pou yo pa gen pè ke moun kapab depòte yo ou non. Donk, si yo kapab gen pè pou ke moun kapab depòte yo ou non. Donk, se sa k fè ke nou di w sa k pase a, li pral pouse mesye yo pou yo ka travay darachpye de fason aske pou yo wè kòman ke yo kapab ede imigran yo, pou imigran yo kapab genyen papye nan peyi a. Donk se la n ap rete jodi a. Pa bliye w ap swiv Dilap Multi Services. Nou la pou nou kapab ede w pou tout dosye imigrasyon w te ka genyen, tax, notary services, yon bann lòt sèvis, w ap marye, ou bezwen sèvis. Nou la, bèl dekorasyon, nou kapab ede w, rele Dilap Multi Services pou ede w. Ou menm ki petèt ki te genyen, ki gentan gen 7 mwa depi w te ranpli aplikasyon TPS ou poko jwenn, li ta bon pou ta kontakte imigrasyon, kontakte yo, fè yo konnen, kontakte yo. Donk si w bezwen èd nan men Dilap, nou kapab ede w. E osi ou menm ke yo voye evidans, mande w evidans, tout sa yo voye mande w yo, voye yo. Depi w voye yo ale, ou voye yo a tan, apre sa y ap voye TPS la ba ou, pa fè tèt ou cho, paske se evidans yo mande w, depi w voye evidans lan, tout bagay ap nòmal. Se la nou rete, e ou vle rele Dilap Multi Services, ou kapab rele nou nan 954 394 15 35 oubyen 954 933 79 17. Nou kapab ede ou nan kesyon imigrasyon, taks, nan tout sèvis ke w te kapab bezwen, ou kapab ede nou. E ou menm ki ta vle vini yon manm Dilap, ou kapab rele nou pou vin fè sa. Gen anpil benefis, gen anpil bagay w ap benefisye, gen anpil bagay ke w ap vin fè yo pou ou gratis, ok? Donk, pa bliye de nimewo sa, se nimewo pa nou, 954 394 15 35, e nimewo WhatsApp la, 954 933 79, e nimewo WhatsApp la se 954 394 15 35, lòt nimewo espesyal ofis la se 954 933 79 17. Donk sou WhatsApp la ou ka rele nou oubyen kite yon vwa pou nou, e kite yon voice, ou kapab kite yon mesaj pou nou, e n ap retounen. Ou pa bezwen pè, n ap retounen mesaj, n ap reekri w, n ap rele w. Donk, bat pou wè si w kapab vini yon manm de Dilap de fason aske ou ka gen yon priyorite nan yon kalite bagay. Mèsi avèk tout fanatik nou ki t ap gade. N ap rejwenn nou semèn k ap vini an si Dye ve pou anpil lòt enfòmasyon. Pa fè tèt ou cho, pa fè tèt ou cho. Donk, kesyon ke yo pral kòmanse mache pran moun pou depòte, se pa vre, se pa konsa bagay la ye. Nou sot esplike w jan bagay la ye e kijan ke ou menm pa bliye. Men yon sèl bagay, se yon bagay ki te toujou, se pa paske lwa sa, men se yon bagay ki te toujou la. Kenpòt papye ke w genyen ki pwouve ke w legal nan peyi a, dèfwa l toujou bon. Depi lontan, depi m antre isi, yo toujou di w sa, mache avèk papye w ki sètifye w legal. Sa vle di, menm lè w kite orijinal la lakay, ou gen kopi a, ou plizyè kote, toujou mache avèk bagay, ou gen lisans ou, bagay, ou mache avèk papye ke w legal, men gen papye ou mete yo, paske se orijinal yo ye, ou pa ta vle yo pèdi, ou mete, ou gen kopi a pou w ka pwouve ke w legal nan peyi a. Se yon bagay ki te la deja, se yon bagay yo toujou konseye yon moun ki antre nan peyi a, ou poko gen rezidans, li toujou bon ke papye t ka sètifye ou legal nan peyi a, ou sanse mache avèk yo. Donk, se pou evite ke se pa lè ke si gen yon bagay ki pase, nou pa di se sa k pral pase, men m di w men sa yo toujou konseye w. Konseye ke ou toujou mache avèk jan de bagay sa yo, gen kopi yo nan pòch ou. Mèsi, n ap rejwenn nou. Mèsi, a la pwochèn. Pa bliye pataje, renmen e abòne nou sou YouTube, renmen paj nou. Mèsi, mèsi, mèsi e babay.